maten m nan lari a, man. M pa janm jwenn anyen pou m brase, man. Shit, bagay yo konplike nan men m la, man. Gen yon nèg m ap veye la, man, pou m wè kòman bagay yo te ka ye pou mwen, frè. Shit. Tèt chaje, man. Se, m ap chache misye lontan la, man. Nèg sa ban m yon fo telefòn la, fò misye al jere m la jodi a la, paske misye blaze m yon fo telefòn la, fò misye al jere m, patnè m. Sa k gen la, man? Oh, patnè m, sa k ap fèt? Nèg poze. Monchè, yon nèg ki ban m yon fo telefòn la, man. M ap chache w lontan la pou al ban m yon ti bwas la, man. Fò w al ede m jere misye, man. Monchè, pa gen danje non, frè. Paske misye, depi avè misye ban m yon telefòn la, epi telefòn nan se yon fo l ye. M bezwen konnen la, man, pou al jere m, patnè m. E pa gen pwoblèm non, bon, e sa m jere pi byen, frè. So, sof ke pou m deplase la, fò m pase pa m. Ou pa gen pwoblèm, man. Depi w jere m, tout bagay ap tonbe anfòm. E pa gen danje non, frè. N ap tou ale? Wi, bon, e ou m vin chache, monchè. Nou pral fè sa, man. Pa gen pwoblèm, man. Monchè, sa k gen la menm, papa? M gen lontan m pa wè w, papa. Konnen li pa mache, men se yon kesyon de karantèn wi, papa. Karantèn nan menm, li se yon bagay ki fòkè wi menm. Bagay karantèn sa fè nèg pa ka pran lari menm. Se rezon ou wè se anba mizè la menm, m reziye m la, m pran lari a la menm, m vin jere yon bagay la menm. Yon fo lajan menm k ap kraze bouda nèg la wi menm. Fo lajan menm. Yon nèg ki ban m yon fo kòb menm, m vann nèg la yon telefòn menm, li ban m yon fo lajan menm. E sa k fè m pran lari a la menm. Pa kase tèt nèg la menm. Monchè, e jwenn m poko ka jwenn nèg la wi menn. E mouvman sa m ap jere la wi menn. Kòm m wè w la menn, m ap tou poze m bò kote w la la, petèt si misye ta vin parèt la menn, pou m ta wè kòman m ta pral reyaji ansanm ak misye la menn. Ay. Depi nèg la nan zòn nan, li konn jwenn li menn. Bon, w ap jwenn li kanmenm. N ap met may menn. M poze la menn, m ap oblije, m ap gade m wè kòman, si lè misye rive la, kòman n a met may la, m wè kòman m pral rive sou misye menn. M poze m la menn, ou konprann. M ap poze m la, epi lè misye rive la, pou m wè kòman m ta reyaji ansanm avè l. Si toutfwa Bondye ta fè m jwenn li, ou konprann. Mwen m poze m la menn, m poko ap deplase non, kòm m poko prale men m poze la, m poze m la tou. M ap veye la menn pou m wè kòman m ka, lè misye rive la kòman m ka jere kòb mwen an menn. Ay fo lajan menn pa bay ou ap mache bay menn, sitou n pa lakay nou menn. Se yon lèd li ye pou nou menm ayisyen menn, ou konprann. Men poze w la atis, n ap jwenn misye kanmenm. Ban m fo telefòn nan menn patnè m, fò m regle a misye la patnè. Yeah, pa gen danje non frè, pa gen danje. Yo, men misye. Nèg kepi nwa sa, e misye ki banm fo telefòn nan. Ah, misye yon ti vòlè nan zòn nan menm, bon misye. Mwen a jere, mwen a jere menn. Men misye menn, misye ki banm fo telefòn nan.